Bonjou mes amours, kòman nou ye? Mwen kontan anpil paske m retwouve nou ankò pou yon lòt videyo. Mèsi avèk chak moun ki abòne sou chanèl la, mwen kontan anpil, anpil mèsi. E nou menm kap gade videyo m yo ki poko abòne, kisa nap tann pou nou abòne? Fè sa mes amours, fè sa nou pap regrèt, nap jwenn anpil bon ti bagay. Jodi a san pèdi tan nap kòmanse avèk yon ti manje bebe, yon moun ki gen yon ti bebe wap apèn debite nan manje, mwen pote ti resèt sa pou nou. Kòman pou nou apèn kòmanse bay timoun nan manje, lè nap apèn bal manje, nou pa bezwen nan gwo bagay, se yon ti bagay byen fen, byen lejè pou nou ba yo pou estomak yo paske yo poko kòmanse konn manje, estomak yo poko ka pran gwo bagay. M ap prepare yon ti manje fwi. Mwen menm mwen gen yon bebe tou ki apèn gen 6 mwa, m ap prepare yon ti manje fwi pou li. Se pòm ansanm avèk fwi sa ki rele pere. M pa konnen an Ayiti kòman yo rele l oubyen an kreyòl kòman yo rele l. Men fwi sa rele pere. Li gou anpil. Se yon fwi ki vrèman bon. Nou pral kale fwi nou yo epi menm nan n ap kòmanse ansanm avèk resèt la. Ann ale guys. Pou kòmanse n ap kale yo paske nou pa ka mete yo avèk tout po a, po a p ap bon pou timoun nan. Nou menm ayisyen tou nou pa manje po fwi. N ap wè blan yo foure yo nan bouch yo a tout po. Men nou menm si nou pa kale pòm nan nou p ap ka manje l paske nou abitye. Ok mes amours, kounye a nou fin kale tout fwi yo. Nou pral koupe yo pou nou ka mete yo nan veso nou pral bouyi l la. M ap koupe l piti paske fò l byen bouyi. Lè n ap bay timoun nou yo manje, kèlkeswa te fwi, vèldou la, e m di vèldou la, vegetais, nou sipoze. Mwen menm rosa vegetais. Nou sipoze kite yo byen bouyi, paske nou pa ka bay timoun yo manje ki pa byen bouyi. Ok mes amours. M ap koupe yo, m ap mete yo nan bòl la. Epi, trè enpòtan, lè nou gen timoun yo, n ap apèn ba yo manje, toutan yo pa ko gen 1 an, nou pa sipoze ba yo ni sik, ni sèl. Li p ap bon pou yo. Paske timoun konsa yo, se bebe yo, yo pa konn nan gou sik, nan gou sèl. Ou jis mete manje a, ou ba yo l konsa. Nou pa gen dwa mete magi nan manje yo tou, trè enpòtan. Epis, nou sipoze ba yo yon manje ki natirèl, purement natirèl, k ap bon pou sante yo. M ap itilize egzakteman dlo m ba l bwè a, paske ou konnen bebe frajil, sitou lè timoun nan fè 6 mwa li poko manje, sèl tete sèlman, li vrèman frajil pou nou pa mete nenpòt bagay ba yo. Ok, nou pral mete manje a bouyi, epi lè l fin bouyi, m ap montre nou rès travay la. Dakò, mes amours? M itilize brekè nan fou sa, paske e pa kizin nan, e pa kizin mwen sa vrèman vre. Kizin nan poko fini, li gen kote pou m limen nan kouran, men kote m mete l la pa gen espas. Pa gen espas pou m konekte l, e sa k fè w wè m itilize brekè pou m limen fou a, paske se pa vrèman kizin nan sa. Vrèman kizin nan, lè l fini, m ap montre nou. M ap montre nou tout kizin nan, m ap montre nou kòman l ye. Ok mes amours, men manje a, men kòman l vini, nou wè. Li vrèman mou. Fò bagay yo byen kwit, li vrèman mou. Kounye a m pral mete l nan blendè a. Men ni, kounye a la, m ap itilize lèt mwen ba li a, m ap itilize yon ti lèt pou m mete ladan l pou l ka pi gou. Si nou vle, nou ka fè l san lèt tou. Met sèlman 3 kiyè. Gon gran. gran frè k pa vle lèt bebe a rete, depi m ap mete lèt pou bebe lan li bezwen. Ok, kounya m pral blende l. Ok, men kòman manje a soti. Li pi bon pase yon jèbè sa. Nou menm nou, e nou k fè l, li vrèman natirèl. Li pi bon ke nou pral achte yon jèbè nan makèt. Bay pitit nou manje san nou pa konnen egzakteman kòman yo fè l. Kounya la, m mete l nan veso. M p ap met tout sa kont pou bebe manje. Epi rès la, m pral mete l nan lòt veso pou m guarda l. Ok. Se konsa videyo a te pase mes amours. Abòne a chanèl la, bay videyo a yon like, kòmante, pataje, pataje anpil videyo yo. Mwen renmen nou anpil. Bisous, à la prochaine.